Sa se yon nèg ki rele Ralph Lacombe. Misye gen yon ti non ki rele Zo Pakwit. Depi 2 semèn apre nèg yo te fin boule di kote de Matisan, m te enfòme ke misye se Desous ke l al pran swen. M te plonje Desous dèyè misye, bon, yo te sove avèk misye sou mwen. Finalman, m pa t arive wè misye. E nou fè 2 vwayaj dèyè misye, 2 kote, nou pa pran misye. Finalman, popilasyon an te vin enfòme nou ke misye di kote de Tigwav, nan yon zòn ki rele Nazonbi. Nou te debake anndan, finalman, jan w wè sa pase a, se konsa sa pase. Men se youn nan bandi notwa ki t ap opere anba a, ki te boule sou Yatcha. Dakò, komisè, ou konnen li pa sou jiridiksyon w, men sa k pase? Jan bagay la ye la, pa gen kesyon de jiridiksyon. Tigwav avèk mwen se jiridiksyon vwazin li ye. E men Desous tou pre m nan la, men Tigwav tou pre m nan la. Se yon dwa se m janbe pou m ale. Donk, m pa janbe Tigwav pou m rantre Pòtoprens. Pa gen kesyon de jiridiksyon. Men yo di misye boule. Bon, wi, misye boule nan tout kò l. Men yo di boule yo, blesi yo frèch. Non, blesi misye pa frèch. Se ansyen blesi ke misye genyen. Imajine w, nèg la blese, nèg la te boule, menm yon papye medikal li pa genyen. Li pa t janm al lopital. Li pa gen yon resi, li pa gen yon bout papye. Kay ke l ap pran swen. Misye se yon nèg, misye di bon li boule, li pa t gen lajan pou l al lopital. Mwayennan, bon, se de sa popilasyon di n, men se pa vre. Misye se. Èske w panse se youn nan nèg ki t ap rele Bèl Bòs yo? Egzakteman, se youn ladan yo menm, paske misye se di kote de Lasous. Misye se nèg Lasous misye ye. Misye rele Zo pa kwit. Li pa sekrè pou okenn moun Lasous. E li pa sekrè pou okenn moun nan popilasyon anba a. Misye rele Zo pa kwit. Misye rele Zo pa kwit. Se youn nan kriminèl notwa ki gen zam nan men yo, ki t ap tiye moun. Ki bò non misye? E misye rele Ralph. Misye rele Ralph Lacombe, ti non misye rele Zo pa kwit. E misye se yon bandi notwa ke misye ye. Kòman popilasyon an vyale a? Popilasyon an, san te kache menm, e sou demann popilasyon an te debake anba a. Lè n debake anba a, finalman, popilasyon an anvayi nou, epi jan l pase a, konsa l pase. Komisè, ou ka di nou tou ke mesye sa ki fin mouri an, èske se ou ki boule l oubyen popilasyon an t boule l? Non, nou pa konn anyen de, nou pa konn anyen de afè boule. Nou pa kriminèl, nou pa asasen. Nou pa la pou n boule moun nou menm. Nou la pou n retabli lapè, nou la pou n fasilite dyaspora yo antre nan peyi yo, nou la pou n fasilite komèsan yo, ti antreprenè yo, òm dafè yo, e sikile lib e libè nan peyi yo. Men, quand il s'agit de moun kote misye te desann nan. Afè bandi, asasen, kriminèl, nèg yo pa ka vin la. Nèg yo pa ka vin nan Gran Sid la. Kote misye te desann nan? Èske se kay fanmi l, kay madanm li, se kay mennaj li? Mwa pase a, gen yon kamyon ki te debake la, ki debake prèske 200 sak diri pou fi a. Popilasyon an temwen. Ou ka desann anba wi. Fò w al pran enfòmasyon nan men moun yo anba. Al pran dlo a nan sous la. Sa yo se pa mwen k ap envante yo. Nou te pale avèk kazèk la e nou te wè moun yo te mache devan komisarya, yo fè, te gen moun anndan komisarya, yo te vle antre al pran legalman jodi a. E lòt moun anndan komisarya te vle al pran? Wi. Bon, pwobableman e kèk moun yo gen dwa arete, gen dwa e madanm li. Pwobableman gen dwa se madanm li. Men sof ke. Kèk nèg ki vini nan zòn nan, yo sispèk, donk popilasyon arete, yo remèt yo nan sou komisarya pou y ale. Bon, sa ka rive, sa ka rive. Men kanta nou menm jidiksyon pa n nan, nou la n ap batay jou e nwi, depi midi nou kanpe sou liy nan la, n ap veye machin yo, n ap veye, n ap tcheke. E yon mesaj pou bandi yo ankò, komisè? Yo pa ka vin nan Nip. Nip nan e simityè li ye pou yo. E m ba yo defi sa a. Mèsi. Mèsi.